Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou trè kontan ansanm avèk nou e jodi dimanch 28 e 30 oktòb sa a pou n kapab vin enfòme nou. Non pa m se Simon, nou nan lari a la, menm jan nou te nan lari a mwa pase, pou n te kapab vin enfòme nou de kòman eleksyon an li, premye tou eleksyon an li t ap dewoule nan peyi Brezil. Jodi 30 oktòb la se dezyèm tou eleksyon prezidansyèl nan peyi Brezil. Nan premye tou a, e pa t gen youn nan prezidan yo ki te arive, e bon, pou m byen di nou, Lula ki se prezidan pati travayè yo, li te genyen pati ki sou pouvwa a eleksyon an, men pa kont kantite vwa li te dwe fè pou l genyen an pa t sifi, e konsa e li te oblije e trennen e prezidan ki sou pouvwa a nan dezyèm tou. Jodi 30 oktòb la, se dezyèm tou eleksyon sa a ki ap dewoule la nan peyi Brezil, kote nou menm nou te pran angajman pou n te kapab enfòme nou e pran lari a pou n kapab fè n viv kòman e eleksyon sa yo li y ap dewoule nan peyi Brezil. Non pa m se Simon, mwen trè kontan ansanm avèk nou. Nou branche sou chanèl pa nou an ki se Jean Neymar TV epi sou paj Facebook la ki se Tout Lavil an Pal. Paj Facebook sa, mwen te deside kreye li paske m te jije l nesesè antanke yon Ayisyen ki ap ki imigre o Brezil. M te di bon nòmalman e m ta dwe e fon fason pou mwen e patisipe nan yon fason oubyen yon lòt kòman e nou kapab rete enfòme e kominote pa nou an ki pap viv nan peyi sa men ki ap viv Ayiti de kèk bagay ki ap pase. Nòmalman nou te kreye paj sa epi nou di e ann wè kòman nou kapab e itilize talan nou, mete kapasite n deyò pou n kapab enfòme moun. E n ap gade kèk moun ki se nan optik sa nou te kreye paj sa. N ap gade kèk moun. É Lula? É Lula ou Bolsonaro? Lula. 13, hein? 13. Tá bom. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ok, nou sot poze kèk moun kesyon la pou nou mande yo. Nou kite, nou sot poze kèk moun kesyon la pou nou mande yo kiyès yo sot vote. Men nòmalman, m ap enfòme, m ap fè n konnen ke tout moun ki se patizan Lula yo, n ap toujou wè yo gen kèk, n ap toujou wè yo gen rad wouj sou yo. Bolsonaro li menm, li pa gen yon pati politik, men pa kont li itilize drapo peyi a pou l kapab fè kanpay politik li. Lula li menm, ki se pati, ki se prezidan pati travayè a, ki sa yo fè, li, pati sa a, li menm li gen drapo pa l ki se wouj. Ok? Kidonk, se konsa. Vocês acham? É Lula ou Bolsonaro? Lula. É 13, hein? Mais tarde a gente vai saber quem vai ganhar. É Lula, hein? Tá bom. Ok, nou jwenn moun sa yo la, yo sot vote Lula, yo trè kontan. E yo sot vote Lula, yo di pita se Lula ki pral genyen eleksyon an. Tá bom então, obrigado. É 13. Ok, fanatik Lula yo, yo trè, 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 trè motive la. Nou jwenn yon gwoup moun ki sot vote Lula nan lari a la, nan sant de vòt. Mwen pral avanse, mwen pral avanse. Mwen yon ti jan trè, trè, trè emosyonèl. Nou ka remake sa nan vwa. E m ap avanse, m ap avanse vè yon sant de vòt pou n kapab ale e al wè kòman sa ye. M te nan sant de vòt sa deja pou mwa pase, men e jodi a m deside retounen la ankò pou n kapab wè kòman e bagay yo ap dewoule. Pou n kapab wè kòman bagay yo ap dewoule. Nou ap avanse. Nou gentan wè yon gwoup moun ki sot vote e moun sa yo se Lula yo vote. E sa k pase, fanatik Lula yo, yo trè, trè, trè motive pou Lula genyen eleksyon an. E anpil moun, anpil moun, anpil moun pral vote Bolsonaro, men nòmalman nan sondaj yo, nan entansyon vòt yo, mwa pase Lula te devan e Lula toujou devan. Ok? Pati ki sou pouvwa oubyen prezidan ki sou pouvwa, li pwogrese, li pwogrese. Lè n ap gade dènye sondaj ki sot fèt la avan eleksyon an dewoule jodi a, nou te jwenn e Bolsonaro te gentan a 48 pousan, 47 ou 48 pousan entansyon vòt yo, kote Lula li menm li te pase a 47 pousan, a 53 pousan e entansyon vòt yo. Men pa kont, toujou kapab gen sipriz. Bolsonaro ka toujou fon fason li, e yo vire eleksyon an nan men Lula. Men pa kont, e jiska prezan Lula toujou devan nan entansyon vòt yo. E bagay la li vrèman, vrèman, vrèman chofe. Lè nou rive nan makèt, lè nou pase nan makèt, gen kèk kote nou pase, nou jwenn fanatik Bolsonaro yo ansanm avèk fanatik Lula yo, youn fache sou lòt, genyen ki prèske goumen youn ak lòt paske gen moun ki jije nesesè se Lula k pou genyen eleksyon an, e gen lòt moun ki di non, se Bolsonaro k pou ret sou pouvwa a. Ok, men m ap raple nou ke Lula, li se youn nan prezidan ki make mond lan. Pou m pa di Brezil sèlman, li se youn nan prezidan ki make mond lan. Gen anpil moun ki rele l papa demokrasi. Gen anpil moun ki di Lula se prezidan ki plis popilè nan mond lan. Demokratikman, se prezidan ki plis popilè nan mond lan. M raple m, m panse prezidan Obama te fè yon deklarasyon konsa, kote l di prezidan Lula se prezidan ki plis demokratikman ki plis popilè nan mond lan. E Lula ankò, li se prezidan ki chanje lavi anpil brezilyen nan peyi sa, kote li retire plis pase 40 pousan nan popilasyon an nan povrete ekstrèm, e kote li, lè li te vin prezidan, kote li vini avèk de pwogram sosyal ki chanje lavi pèp sa. Moman sa la, peyi a ap viv yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman konplike, kote kou lavi a li ogmante, enflasyon an li ogmante, e prezidan ki sou pouvwa a li pa bay moun regle anyen pou li. E si nou raple neglijans prezidan sa a pote pandan pandemi an, kote l kite plis pase 400 mil moun mouri nan kowona, kidonk nou, pèp la rive nan yon moman yo di yo pa kapab ankò. Bolsonaro. Lulinha. É Lula, hein? É 13. Tá bom. Obrigado. Amigas, é Lula ou Bolsonaro? Ok, moun sa yo pa deside reponn. Ok, nou ap avanse. Nou ap avanse, nou trè pridan tou. Konprann? Nou pa ka fè bagay la twò. Nou ap avanse. Nou ap avanse devan sant de vòt kote nou te ye e mwa pase a. Ok, mwa pase nou te devan sant de vòt sa. Nou te wè gen plis moun. Jodi a nou wè gen mwens moun. Men n ap avanse pou nou wè kòman sa ye. Ok, kòman popilasyon an yo ap abòde eleksyon an, kòman yo motive pou yo kapab e patisipe. Ok, jodi a n ap wè kòman n ka entèvyouwe plis moun, n ap wè kòman n ka poze plis moun kesyon. Bolsonaro. É Lula, hein? É Lula, ó. 13. 22. Amanhã, mais tarde a gente vai. Lula, 22. E, bon, jan nou wè la, moun sa yo se Lula yo vote. Bon, ta sanble papi a pa vote Lula li menm. E n ap avanse, n ap avanse devan sant de vòt la pou nou wè kòman sa ye. Nou rive, byen antandi, nou gentan rive devan sant de vòt la pou nou wè kòman sa ye. Ok, nou devan sant de vòt sa, nou te vin la a deja. E jodi dimanch 30 oktòb la, nou te di nou p ap rete lakay, fòk nou pran lari a pou nou kapab vin enfòme nou, pou nou ka vin fè nou viv kòman sa ye. Ebyen, nou nan lari a la, nou toujou, nou vini ankò devan sant de vòt sa pou nou wè kòman sa, kòman eleksyon an ap dewoule. E pwoblèm nan sa k pase, nou pa ka antre, yo pa otorize nou pou antre anndan sant de vòt la, men nou ap gade kèk moun ki ap moute la, ki pral anndan pou yo kapab ale vote. Kidonk, e moun yo, yo trè kalm. E m ap raple n tou, Brezil se katriyèm pi gwo demokrasi ki gen nan mond lan. Ok? Se katriyèm pi gwo peyi ki ap pwone demokrasi oubyen ki aplike demokrasi nan mond lan. Kidonk, w ap wè moun yo vin vote, youn respekte lòt. Talè a m te di nou moun yo, lè m rive nan makèt, lè m rive nan kèk kote m jwenn moun yo ap fè diskisyon, men se gwo deba k ap fèt, men se pa kote youn ap joure lòt, kote moun yo prèske goumen youn ak lòt. E m panse sa se bon, se trè byen pou la demokrasi, kote e moun yo antre, yo pral vote nan respè youn pou lòt. Nou wè gen anpil fanatik Lula la, gen anpil fanatik Bolsonaro, men tout moun ap regle afè pa yo. Ok, vòt la li sekrè, vòt la li pèsonèl, men gen moun ki totalman afiche yo, gen moun ki vin avèk kepi Lula, gen moun ki vin avèk siy 13 la nan mayo, gen moun ki vin avèk mayo. Depi yon moun avèk drapo Brezil la sou li, yon mayo Brezil sou li, ou mèt konnen se Bolsonaro, paske Bolsonaro li itilize drapo peyi a pou li fè kanpay elektoral li. Ok? Kidonk, nou la, nou la, nou la, n ap swiv. Ok, w ap wè tout moun ki avèk mayo jòn yo, se fanatik Bolsonaro yo ye. E tout moun ki an wouj yo, se Lula yo vote. Se konsa bagay la ye. Ok, sa yo se de fanatik Lula. Ok, de fanatik Lula ki ap pale la. E konsa bagay la ye. É Lula ou Bolsonaro? Você é de qual país? Eu sou do Haiti. Do Haiti? É. Olha, eu sou suspeito em falar. Não, pô. A minha certeza é uma. Não, dá pra perceber, mas é Lula. Ok. Tá bom então. Nós precisamos. Seu nome é Simon? É, Simon. Você veio ao Brasil há quanto tempo? Eu tenho 7 anos aqui. 7 anos. Qual que é a sua impressão sobre a MINUSTAH? MINUSTAH? É, sua impressão. Se você como, é o seguinte, eu conheço muita gente que eu dei treinamento até para alguns que voltaram de lá, porque eu trabalho com segurança privada. E eles falam uma coisa, mas assim, uma coisa é quem participou como enviado pra lá. Eu quero saber quem realmente presenciou. Tá bom. Eu vou. Seja sincero. Tá. É Lula ou Bolsonaro? Eu não vi, não. Você consegue tirar a máscara? Lula. Lula. Ok. É Lula ou Bolsonaro? É três, hein? É Lula. Tá bom. É Lula 13 vezes. Você acha que ele vai ganhar? Eu acho que vai. Vamos ver. Eu não tenho dúvidas de que o Brasil quer o Lula. O meu medo é só porque tem muito patrão ameaçando o trabalhador, tem muita milícia pelo Brasil, milícia e Forças Armadas ameaçando o voto da população. E Não, mas mesmo assim não vai dar certo pra ele, porque é segredo. Mesmo assim vai dar Lula. É. Mas me preocupa só isso. Eu acho que teria sido uma vitória no primeiro turno se não fossem as falcatruas. Tá bom. Tá bom, então. Vamos ver. Vamos esperar mais tarde. Ok, nou ap fon kanpe videyo a, mwen wè moun yo motive la. Bon, e nou te kontan ansanm avèk nou, nou ap kanpe la. E jodi a nou pa fè plizyè videyo, nou pa rete twòp. E nou sot swiv kòman bagay yo ye, se domaj e nou pa entèvyouwe twòp twòp moun. Majorite moun nou jwenn yo tou se moun Lula. M pa vle pou brezilyen yo di bon m nan pati pri, se moun Lula yo sèlman m entèvyouwe, men nou ka gentan gon ide pou nou wè kòman sa ap dewoule. Tankou moun sa yo k ap vin anfas mwen la, se Bolsonaro yo ye. Ok? E bagay sa yo rele yo talan de ri, sa yo se moun k ap fè ti defi nan lari a la pou wè kòman yo ka ba yo ti kòb, ok, kòman machin, moun ki nan machin yo kapab ba yo ti kòb e pou yo kapab reponn avèk bezwen yo. Nou te kontan avèk nou, se te yon plezi pou nou te kapab vin enfòme nou e sou e nou te kapab vin enfòme nou de eleksyon sa a ki ap dewoule nan peyi Brezil. Randevou klase pou pita pou nou kapab konn de rezilta eleksyon an, kòman, kiyès ki genyen oubyen kiyès ki pèdi. E jan m te di nou an, n ap gentan gen rezilta a pita, e paske se peyi k ap fèt, se gwo peyi, se pa Ayiti nou pral tann rezilta eleksyon aprè 5, 6, 7 jou. Pita, vè zòn 6, 7 è, 8 è la, rezilta eleksyon an ap gentan soti, n ap konnen si e Lula ki gen pouvwa oubyen si se Bolsonaro ki ap rete sou pouvwa a. Tchaw tchaw a la pwochèn, se te yon plezi pou n te kapab ansanm avèk nou.